Hi there folks, welcome to my English channel. My name is Striker Gascon, as you know already. In this lesson, I'm going to teach you about silent letter. Silent letter. Nan leson ki te pase a, ou sot aprann silent letter, men avèk konbinezon I, C, A, double L and Y in English. Kòman pou pwononse konbinezon sa a an anglè? M panse si w potko gade l, w ap jwenn li anba videyo sa a. Ebyen nan leson sa a, nou vini avèk menm objektif la ankò ki se silent letter, but silent letter B. Se lèt B sa a ki pa pwononse dan yon seri de mo, sitou ki gen yon konbinezon M, B, men B sa a souvan fwa an anglè li pa pwononse. Ebyen, si w renmen leson sa a, kite yon like epi abòne avèk chanèl la pou w kapab ankouraje nou. Yeah, ou kapab fè sa kounye a. Sa se yon demonstrasyon pou w kapab konprann. Yeah, like epi subscribe, epi apre, youn nan pi bèl bagay ke w ap fè pou nou, pou ede nou avanse ak chanèl nou an, se, yes, se pataje l. Congratulations for you because you'll do that for me. Paske ou pral fè sa pou mwen. Stay tuned, I'm coming back. Hello, this is your teacher, Striker Discom. Free English lesson. Now, are you ready? Like, subscribe, and then share this video. Hey guys, now I'm back to you. Kòm nou te di w avan, jodi a ou pral aprann silent letter. Silent letter. Men silent letter ki se lèt B a. Kòman lèt B a li menm li pral myèt nan mo sa yo sou tablo a. Avan menm nou kòmanse, like epi abòne ak chanèl la, epi pataje l pou yon lòt moun kapab evite fè erè sa yo an anglè. Ok. Silent letter. Nou pral aprann kisa ki silent letter a. Silent letter. A silent letter is a letter that in a particular word does not correspond to any sound in the word's pronunciation. A silent letter is a letter that in a particular word does not correspond to any sound in the word's pronouncing. Kisa blan la li menm li di la? Li di yon lèt ki silans se yon lèt ki an patikilye, men ki pa koresponn avèk nenpòt son avèk mo ke ou pral pwononse a. Ok, sa la ou kapab wè sa la nòmalman sou tablo a, se de mo ki genyen de konbinezon MB. You see that? Word ends in MB. Words, word ends in MB. Sa vle di se de mo ki tèmine avèk konbinezon, avèk de konbinezon, konbinezon MB. Ebyen, nan konbinezon MB an anglè, often the letter B is often mispronouncing. Lèt B sa, lè m gen yon konbinezon MB, B sa li menm li toujou souvan pa pwononse an anglè. Ann ale wè egzanp lan nan kèlke mo sa yo. Si w potko abòne, ou bezwen pou abòne. Si w potko pataje, ou bezwen pou pataje. Yes, fè sa kounye a. I love you. Ok. The first one is bum. Bum. Oh. Oh, it's a bum. It's a bum. Don't say bomb. Bomb. B. Bomb. No. I don't have bomb, but I have bum. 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 Se sa ke nou rele bonm lan. Bonm. Ok. You see? You see that? Yeah? It's a bomb. You see that? You can see that in the image. Ou kapab wè sa nan imaj la. Sa se yon bonm. Ok. M pa gen bonb, bonb, but m gen bum. Bum. Ok. Now, la, lèt sa la li menm, li pa pwononse. Sa vle di, lèt B m nan la nan konbinezon MB ki alafen de fraz la, B m nan li menm li pa pwononse. Ok. After bum, the common word is come. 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 I don't have comb. M pa gen b. But I say the letter B is not pronouncing. Ok. I have come. I have bum. I have come. Come. Come, come. But m pa gen comb, comb. Ok. After, I have crumb, crumb, crumb. But I don't have crumb, crumb. No. Because this letter, lèt sa a la li menm, li pa pwononse nan mo m nan la. La m gen crumb, come and bum. Ok. After, I have dumb, dumb, dumb. But m pa gen dumb, dumb, but I have dumb. Dumb. Or you are dumb. You are a dumb person. Ou se yon moun ki stupid. Ok? You can say that. Oh, you are bum. Ou stupid. Ok. Bum. Lèt sa la, li menm li pa pwononse nan konbinezon mo m nan. After that, we have thumb. Thumb. What does this mean? Kisa mo sa siyifi? What does this word mean? It's, yes, like that. This is my thumb. You see that? This is my thumb. W ap wè like la konsa. Ebyen, annik klike sou li, baw, epi pou like videyo sa. Sa se thumb. Thumb, but m pa gen thumb, m pa gen thumb, but m gen thumb. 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 Ok. After thumb, the common word is lamb. Lamb. Lamb, e sa se petit mouton. In French. The meaning in French is le petit mouton. Ok. Oh, this is my lamb. Look at my lamb. Gade ti mouton m nan. Ok. This is lamb. M pa gen lamb, lamb, but m gen lamb. Lamb. Paske lèt B a la li menm, li pa pwononse nan mo sa. Ok. Si w renmen leson sa, li ou sipoze pataje l avèk yon lòt zanmi pou zanmi pa w la, pou l evite fè erè sa, pou lè l parèt, oh, look at all lamb, look at all lamb. No, it's not all lamb, but it's all lamb, lamb, lamb. Because this letter is not pronouncing. Ok. After that, we have climb. M pa gen climb, m pa gen climb, but m gen climb. Climb. Let's climb. Let's climb. An nou gripe, an nou gripe. Let's climb. Ok? Is climb. M pa gen climb, but m gen climb. Climb. Ok. After, the next word is plumber. La, anpil moun mal pwononse mo sa an anglè. La, m pa gen plumber. M pa gen plumb, m pa gen plumber. But m gen plumber. Oh, I am a plumber. I really like plumber. Ok? Is plumber. Plumber. But m pa gen plumber. M pa gen plumber. But m gen plumber. Plumber. Se tout sa ke ou sot aprann nan leson sa jodi a. Ou sot aprann lèt ki muet an anglè. Men lèt ke ou sot aprann ki muet nan de mo, se lèt B. Lè m gen yon konbinezon MB, ebyen, an anglè, the B is often mispronouncing. M pa di li toujou mal pwononse, non, men m di li souvan mal pwononse an anglè. Se lis mo sa yo ke nou te vin avèk kòm des egzanp pou ou. We got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. 8 mo ke nou sot ansenye ou, ki gen konbinezon MB ladan yo ke ou souvan mal pwononse. Ebyen, jodi a, leson sa a sot ede ou pou pwononse yo nòmalman. Ebyen, si w renmen gwo travay sa ke n ap fè pou ou a, ebyen, ba nou yon like epi pataje videyo sa pou l kapab rive pi lwen. Nou renmen w anpil. Goodbye. See you next for another lesson.